vre. Anpil love babe, mèsi. Jodi 8 mas 2023, nou prezan nan kanal la pou nou vin di tout fanm ayisyen, tout fanm ayisyen potomitan, manman lavi, nou konprann batay yo, nou konprann difikilte yo vi, yo jwenn yo ap pase jounen jodi a. Ebyen n ap di yo, menm jan dlo se lavi, yo menm yo se lavi. Nou dwe itilize dlo sa a kòm sewòm. Dlo k ap antre nan kanal sa a, se yon sewòm. Se yon sewòm k ap ban nou fòs ak kouraj pou nou kontinye batay. Paske fanm toujou prezan nan tout batay. E nan menm batay sa a k ap mennen la a, pou jwenn dlo, pou fè agrikilti, fanm prezan a tou lè nivo. Si nou vle pale de agrikilti, fanm yo la. Depi nan premye gout gou an, nan tire, nan tire diri jan yo di la, nan plante, nan rekòlte, nan leve chaj lan, mete l sou tèt yo pou ale nan mache, sa ki pran nan mache ale pi lwen, sa nan sala yo, y ap leve gwo sak sou tèt yo, kòm di nou jan m toujou di nou, madan Sara m gon gwo respè pou yo, kòm mwen menm m se pitit madan Sara, de moun yo prive moun sa yo de aktivite yo. Madan Sara yo pa ka pran pwodwi yo ankò pou al vann nan kapital lan. N ap di, yon chans pou madan Sara nou yo, yon chans pou tout fanm ayisyèn. Men madan Sara yo, yo menm, pandan n ap pale de 8 mas, n ap pale de kesyon de jan, si n al fouye nan tradisyon nou, tradisyon nou gen anpil pwoblèm. Se pa loksidan k ap vin ede nou rezoud li. Gen anpil bagay antre nou nan tradisyon nou, chak moun te gentan gen plas yo. Se sa k fè, nan tradisyon zansèt nou yo, kote nou soti, ann Afrik, yo pale de konplemantarite antre fanm ak gason. Paske mwen menm eksperyans ke m viv, papa m agrikiltè, manman m madan Sara, lè yo fin kiltive, byen ke manman m toujou patisipe nan agrikilti, men lè yo fin rekòlte pou y al vann, se manman m ki vann, se manman m ki gen kòb la nan men l, e se moun sa yo tou ki fè, ou ka jwenn kèk ra gason ki ladan, men se fi ki vann pwodui agrikilti. Nan chèn de valè sa a ke agrikilti reprezante pou peyi a, nan kreyasyon richès ke nou vle fè apati, pou nou kòmanse fè apati de dlo sa a, enèji sa a, nou di ke fanm genyen tout wòl li jiskaske manje ke nou pwodui, nou rekòlte, ki vann, k ale nan mache, jiskaske li rive a destinasyon final li, se fanm toujou prezan. Alò fanm, medam yo, wi, bagay yo pa fasil, wi, konba peyi a, nou konsène paske nou, anpil fwa nou se prensipal viktim nan batay ki nan peyi a. Men m konnen tou, nou se fanm doubout, nou se fanm djougan, nou p ap pliye, nou p ap bese lè bra, fòk nou toujou kanpe ansanm avèk tout gason. Paske Ayiti pa ka pèmèt li le dwa pou l ta di l pa bezwen plis ke 50 pousan nan popilasyon l. Se yon mank a ganye li ye. Jodi a, n ap oze, gen anpil baryè, gen anpil koutim n al achte lòt kote ki mete obstak pou fanm yo, gen anpil baryè. N ap oze travèse obstak sa yo, n ap oze simonte obstak sa yo. Menm jan nou tout pral nan kanal la, e nan kanal la nou konnen kisa prezans fanm yo vle di. An palan de, lè n ap pale, si n vle pale de Linouri, nou pale de Annie Alerte, nou pale de doktè Berthu, tout lòt medam yo, enjenyè fanm yo, nou te genyen sou kanal la, sipoze sou konstriksyon. Jodi a, mwen vin di nou fòs, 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 kontinye batay la peyi nou, Ayiti bezwen nou, paske sa n ap fè la a, se apati de li pou peyi nou an kòmanse dekole. Se apati de sa nou pral bay manje. E fanm jwe wòl yo, jwe yon wòl enpòtan nan sa k ap fèt la. Rale sen nou an men, oze! Jan tout Ayisyen te fè l pou kanal la, fanm yo, ann met ansanm paske nou chaje fanm de valè anndan peyi a kou aletranje ki kwè nan peyi, ki kwè nan batay pou peyi yo. Fanm sa yo, jodi a li, nou p ap vin plenyen, n ap vin goumen pou emansipasyon nou, pou otodetèminasyon, dwa otodetèminasyon ke nou genyen pou otonomi nou. Men se pa, nou p ap pran anyen nan goumen yonn ak lòt, nan goumen yonn ak gason, paske tradisyon zansèt nou yo di fanm ak gason konplemantè. Alò fanm ak gason Vin pran sewòm pou nou dekole peyi nou. Vin pran nan masak. Avan menm mwen fini, mwen di tout fanm yo, kontinye goumen. Kontinye mete valè sou valè nou. Kontinye fè nou santi, fè yo santi kisa nou ye paske anpil fwa yo mete nan lespri nou, nou pa kapab e nou kwè l. Se le moman pou n di peyi a bezwen nou. Vin, vin met men pou nou batay pou peyi nou. Pandan n ap montre dlo k ap koule an, m ap gade sou rezo an e lè dlo an koule premye jou an, kowòdonatè pastè Moïse te vini, te kontan dlo antre. Men anpil moun, mwen wè yo mal entèprete li, yo konprann se.